Èl a frape m. Èl a frape m, mwen rele li. Ok, pisannit. M ap jwenn avè w. Epi tou m p ap bliye egzanp non. Mèt se pa kounya, m p ap bliye egzanp. A egzanp pa ka trayi m. M avè w de konsa nou ye kounye a w trayi m. Ban m rive, ban m rive, ban m rive. E depi maten m chita la, m pa jwenn yon zanmi ki pou vin chita ansanm avè m la, menm pou m pale, pou ban m yon ti blag. Sa raz anpil, isit la raz. Gade, gade, gade bèl ti gason k ap pase, m pa jwenn youn menm. La raz. Lè m chita pou m swiv sa k ap pase. Y ap pase la, yo pa menm gade m. Mesye, afè m yo pa ka nan lari. Mesye, yon peyi. Moun yo jete bon bagay sa yo. Mesye! Bon bagay sa yo, moun sa yo jete, mesye. Yo pa konn sa y ap fè a non. Bon bagay sa yo. Menm moun ki jete yo pa konn sa y ap fè a. Ki koze la? Gade yo mesye, gade yo, gade yo. Woy! Mwen bon se yo ankò, moun yo jete yo. Mesye, yo pa konn kote yo jete yo a tou. Sa fè yo pa pran yo. Mwen m ap pran yo wi. Gad afè m yo. Men dènye grenn nan pral vini la, m pral gade si l pap vini. Dat m tap tann li. M genlè ap jwenn sa wi, ban m wè sa l pral fè. Mwen byen wi, gras a Dye, ou menm? Mwen byen wi. M ka fè yon ti apwoche bò kote w? Ou ka chita. Ok. Ay, o premye fwa m wè fi sa konsa wi. Jodi a la, jodi a la, swa mwen, swa mwen egzanp, swa nou tounen yon ti kabrit oubyen yon ti kochon. Misye ay koze. Ey, oh, pa gen pwoblèm. Oh, premye fwa m wè yon bèl timoun nan katye a konsa. Oh, kote w abite? Ben, m pa gen anpil tan la non. Mwen soti Pòtoprens la avan yè mwen. M pa gen anpil tan. Men se chans mwen sa menm, chak pafwa ke m jwenn yon moun m ap pale avè l, li soti Pòtoprens. Sa, kòman w fè chita la? Ah, depi maten m chita la. M pa jwenn yon moun ki pou menm pale ansanm avè m. M poste m la pou kò m konnen bagay. Ou rive? Li menm wi, sa w fè? Ah, ou ka chita la pou m pran ti pa ou. Bye. Eh, ou rete la. Ah, m rete pi wo a la. Ou pral lakay ou? Non, m ap gentan ba w randevou paske manmi pa, m pa manmi dwòl anpil. Men non tou, si w chita la depi maten, ou pa konnen kòmsi manmi gen kèk bagay ke li te ka bezwen fè? Ay, manmi gen, ah, ou konnen granmoun yo, yo gen bagay pou yo fè vre. Mwen konn pa ka chita bò granmoun yo, pa la. Tèt chaje. E kòman ou ye? Ah, non pa m se Betsaïda. Betsaïda? Betsaïda. Bèl ti non. Non m se B-Boy. Jis tou, sa pa pwoblèm tankou si ou ta vle ka ban m nimewo telefòn ou. Waw, pandan w di sa la m bliye telefòn mwen. Wè sa fè m te di m pa jwenn zanmi. Menm telefòn mwen m bliye lakay la tèlman m santi m raz. Ah ok, m a gentan ba w nimewo a, m pa menm kenbe l nan tèt mwen. Ah men non, ou pa. Chet men, de pa vrè m gon pwoblèm la men. De pa vrè m gon ti pwoblèm la, m pa janm ka soti nan lari men, m pa janm wè la menm non men. Mwen sè la t ap pase bò lakay la, li pa pase non. Pwoblèm sa a anpil pou mwen la, anpil, anpil, anpil pou mwen la. Pou sa m ap eseye fè la, m ap eseye gade kote mwen ye la, bon, elas. M bezwen gen manzè nan men m, m bezwen gen l nan men m, m pran twòp tan menn. M pran twòp tan. M bezwen gen manzè nan men m. Se, depi w wè patwon m blak mwen ban m yon bagay, fò di m fè l, fò di m fè l, fò di m fè l. Se, te m al chache kote m jwenn nan la tande. Se bèl bagay sa yo. Ban m gade biwo a si m ap jwenn bèl bagay toujou. Se bagay sa yo twò bèl monchè. Wouyy. Se bèl bagay. Se pa nèg yo pran pèmisyon pou mwen tou non. Menm mawon kay madanm mwen tou wi. M te di l m ap vini, m tounen. Men, se bagay yo kòmanse tonbe nèt. Wi, fò m itilize l kanmenm, kanmenm, kanmenm. Se yo frekan twòp nan kanton an. Yo frekan twòp. Ti pitit, silvouplè m pale w. Kòman w ye menm? Fò m ba w wi. M wè w bèl wi. W ap mennen. W ap mennen. Mwen nan wè chemiz gran manch, ti Chinese. Gen la pou chanje. La pou gen la chanje. Oh, m wè w konn nan pral di wi. M wè w an bò ki bòt 20 wi. Epi an lò 10. Wi. A gen nouvo bagay. Kòman nouvo bagay la? A wi, a gen nouvo bagay. Kote w rete kounya menm? Kote m rete? M ap fè 2 jou kote m rete. Kiyès ou rele Olivier? Repentez-vous, repentez-vous! Jezi pa lwen tounen. Tout moun ki pa gen Jezi nan lavi nou, se yon sèl mwayen. Paske n ap viv nan yon peyi ki pa tèlman bon, se asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl nou. Frè m, an menm tan tou nou gen pou n al fè yon ti koze paske m pral esplike w yon ti evènman k sot pase m la. E vre? Wi. Fò m ta di w li. Ou pa konnen ti nèg yo rele Leli? Ou sa tande Leli, misye al pran vye pren menn. Ti nèg ki t ap bat kò yo bay la. Se yon bon jenn ti gason nan zòn nan menn. Li ka yon bon ti sèvitè tankou nou menn. Misye al pran vye pren menn. Se pa kay Leli nèg ki t ay sonde pastè. Ah ok, mwen ki moun. Mwen ki moun pou lè w rete. Malfektè parèy ou ye. Kòman malfektè parèy ou ye? Mwen gen pouvwa wi. Mwen gen pouvwa bò isi a wi. Se sèl nou ka toke kòn a levanjil wi a pastè. Chak kote ou di m ou pa gen telefòn, bagay sa yo kite l lakay. Telefòn pa konn ret lakay non. Ah m pa di w se bliye m bliye, epi tou l dichaj, ou konprann. M di w, ok, depi w pase la demen si Dye vle w ap jwenn. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. N ap pale. M kontan wè w. Ebyen ok, ou menm tou. Dakò. Ebyen ok. Ket, resi jwenn grenn nan, gade yon bo ti gason. M pral manje sa nèt. Demen si Dye vle pou l pran nimewo a epi pou m al, oh, bon m al wè si l nan nimewo a. Ou se mwen ki mèt kanton an, ou pa konn sa? Kòman ou k mèt kanton an? Se pou mwen ye. Pou ou ye? M pa wè non make sou li non. Kòman ou ye? Kounye a ou rete kay Leli k ap pran pòz mazòdren. A bagay, kounye a mwen menm wi. E mwen menm tou wi. Ou menm? Wi. Ou gran? Kòman? Èske ou panse ou gran? Mwen, kòman si m panse m gran? Ou ka fè m yon bagay ou menm? Mwen menm wi. Ou menm? Mezanmi. Kòman Leli ap pran pòz bagay? Genlè dèyè manje w bezwen ye dèyè kay Leli sa fè w ap di m sa si. Manje? Dèyè manje w ye. M pa manje kay malfektè non. Ebyen ou wè ou pè, ou pè ou pa mouri. Mouri m pa ti zan frè m. Yo di w sa, sanba, djòl sanba pa janm gou. Wi. Èske bò ti bò kolo w pa pran? Jan se pa vre m te wè ta ke Mezanmi. Lakay. Mwen m tèlman gen kòb kounye a nan kanton an. Se mwen ki mèt kanton an. La bon ta kriye pou kola epi pou gen kòb. Èske ou vle m fè w yon bagay? Kisa w ap fè mwen an? Misye al pran yon vye pren ka yon, m pa konn se kay bòkò. Men genlè nan pye bwa jan li pran vye pren an pase misye vin tounen malfektè, misye ah se pa bon menm. Kote ou jwenn sa menm mesye? Bon ti gason. M kwaze a misye menn. M al bay misye levanjil. Misye bezwen pran anfas mwen wi menn. Misye fè m ekile nòmal epi li voye mistik li sou mwen menn. Men m pa t panse a sa. M fon ti bak. Wi, m fon ti bak men m pa atann. M panse l pa gen anyen. Ay lè m gade m wè misye fè bak epi m rale bib mwen epi m bay misye yon ti bagay. Misye kouri. Non ou konnen mwen menm m te sòti. Bon kounye a m vini pou yo. Kounye a m vini. Ou konnen m te sòti. M te gon kwazad m t al preche Sendomeng. Ou vle di m pa ka fè w anyen? Non! Ann ale ki malfektè ki kite m sou malfektè a. Kòman? E mwen gen plis pou pale bò isi a, wi. Ou ti fè djòlè, wi. Pawòl nan bouch, wi, delè yon ti pawòl la sot byen anba la, ki sa l ap pale? Ou ka djòlè avè l. M pral montre w yon bagay. Djòlè. Nèg yo ap pale tenten, e ti fanm nan m mande Bondye m mouri, ti fanm sa se nan menm pou l ye wi, lèm mouri pou li pa nan menm. Atè nèg ap kraze brize, nèg ap fè ap fè makak, ah nèg sa yo te gen talan pou fanm sa vre. Kaka kap fèt, fè makak, ki bò sa? Ha nou kwaze zanmi. Ou pa bezwen ap kouri m pap fè w anyen zanmi banm di w yon bagay menn. Nou chita n te chita. Yo banm di w yon bagay epa. Chita n te chita. Epa avanyè ou. Yon ti poze m tap fè. Yon ti poze w tap fè? Wi. Epa avanyè ou di m ou tap e la e la di w sesi di w sela epi se manti frè. Mwen menm! Bon, an menm tan frè m, e tout sa m ap di w la, gon pawòl m te bliye di w li. E menm si ou te ka toujou Sendomeng, m t ap rele w m di w sa. Ou konn Black? Sentespri revele m ke l voye moun vin atake nou. Sa vle di si l pa jwenn mwen, l ap jwenn ou. Priye fò. Epi pran anpil prekosyon wi frè m. Pran anpil prekosyon. Paske yo konnen God la avè nou, n ap konbat tout sa k vle parèt anfas nou. Wi. E pran prekosyon. Eben, n ap al n al kontinye bay levanjil la e nou kontan fè ti pale avè w. Chè, sa yo tèlman bat kò yo menm. Bon, frè m, ou wè zòn nan se zòn ki pyeje anpil. Kòm ou konnen deja. Anpil, anpil, anpil. Ou wè mwen, si Bondye pa ban m gras pou m mache m bay levanjil sa, bon, malfektè yo t ap gentan pran m yo playe m deja. Wi, m wè sa. Frè m, m pap ka tou al nan sèvis la ansanm avè w la non. M pral dèyè yon bagay pou pote pou manmi m, epi se pandan m sot pote bagay la m pral nan sèvis la, m ap jwenn ou nan legliz la. Ebyen m la wi. Ebyen pa oke. Ebyen oke. Ebyen oke, ou menm tou. Ebyen oke. Dakò frè m. Mwen sa map diw la. Wè dega yon ti malfektè wap pran pòz sou moun. Mwen se yon sèl bagay wi. Kòm m gen misyon pou ou deja. Ki fè m pap touye w atè a la. Mwen map leve w paske m gen misyon pou ou deja. Mwen t leve. A bon bòz sou ekran, mwen rete kay lele kòd ti malfektè ap pase pase sou afè w. Mwen t ale. Ou wè menn. Ou wè, ou pa bezwen kouri, ou pa bezwen ap sezi ap pran pòz sezi baz. M ap pran tèt w jodi a zanmi. Ou p ap janm fè sa ankò. Imajine w depi lontan nou zanmi. M ap. A? Menm si ela ta di yon bagay konsa. M ap pran tèt w jodi a zanmi. M gen pale, pa gen wout pa bwa m ap pran tèt la jodi a baz. Ki dwa paske ou konnen m byen a e la wè konsa ye la. Monchè, si w koupe tèt mwen, w ap antò. M ap antò. W ap kondane tou. M ap kondane. Ou ka toujou mouri. Kondane zanmi. Men zanmi. M ap pran tèt la tande frè. Le sang de Jésus.